Lè m ale kounye a, e moun mwen kite dèyè yo, sa w ap fè avè yo? M ta renmen konnen pou w di m sa w ap fè avè yo. Mwen menm nan, se pa mwen ki tèt chaje a non. Moun m kite yo. Di w bliye, menm jan ou gen moun, m gen moun tou. Sa w ap fè a moun pa m yo? Gwoup nèg, yon gwoup nèg Pòtoprens ki konn se yo k moun, yo gen 19 milyon dola nan men yo, lajan APN. M tou di nou mesye nou gen 15 jou, pa vin, pa voye kote m, pa vin kote m, m tou di nou sa. Tou pot ti bagay la sou mwen. Paske m bezwen l, m bezwen l, galon bitim nan, galon bitim nan monte, nou te konn achte l a 1 dola 56 kounye a li 1 90. Nou fenk achte 1 milyon galon la, se sa minis, pou 1 milyon 900 mil dola. Ou menm ou gen 19 milyon dola nan men w. O, ou konn a kiyès m ap pale, m pa ta swete m lonmen non nou. Se nou 24 antou. Aranje nou, sispann mete bay ti 100 mil dola pou jete prezidan. N ap bay 50 mil dola pou n fè resèt pou n jete prezidan. Nou fenk kòmanse pèdi lajan. Men sa k nan men nou an, sa k nan men nou an, nou gen 27 fevriye. Bon, ban m di nou, poukisa nou pa t pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? Yon ti rès manda? Se sa k deranje nou, mesye. Mesye, fò n pa bliye, m ap pale avèk nou oligak kowonpi nan peyi sa. Sonje m nan kanpay mwen sa m te di, Mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale ak pèp mwen ankò paske se li yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen an.